Bonjou fanatik mwen yo, kòman nou ye? Tout zanmi m yo, sa fè lontan wi, chanèl la te rete san anyen. Men m vini mete aktivite sou chanèl la kounye a pou nou jodi a. Avèk kisa? M vin avèk yon bèl ti bagay pou nou, byen chofe, byen nòmal, ok? Yon bagay m wè kounye a k ap fè aktyalite. Kisa l ye? Se yon pakèt Ayisyen ki bezwen travay, ki viv nan moman ki difisil pou yo, ki pa kapab rantre nan travay. Poukisa? Paske yo manke memorize lang nan. Sitou nan SEA la, yo di yo pran Ayisyen, yo pran Ayisyen, lòt konpayi pran Ayisyen. Men anpil fwa Ayisyen yo tonbe paske yo pa metrize lang nan, jan m te di w talè a. Men sa m pote pou ou byen rapid, m p ap rete, e pase m ap pase, men piske n se zanmi m, nou se fan mwen, m konnen n ap fè chanèl la kontinye mache, m ap pote bagay pou nou. M vin avèk 5, 6 bagay pou nou. Kisa l ye, mezanmi? Se yon bagay ki trè fasil pou nou kapab aprann, aprann kòman pou nou prezante nan travay la. Kòman ki fè yo pa resevwa nou oubyen yo di nou mèt ale souvan fwa lè yo poze nou kesyon oubyen nou di nou reponn nou pa tande vre? Premyèman, m ba w yon taktik, ou menm ki se fanatik mwen, ki se zanmi m oubyen k ap kontinye pataje l ba yon lòt zanmi ki bezwen al mande travay. Gon jan pou prezante w devan moun nan. Si w rive devan moun k ap fè entrevis avè w la, ou rive, a ou dezole, ou fatige, moun nan pa te di, Bom dia, epi w reponn, Bom dia. La moun nan gentan wè ou fèb, gentan wè ou pa pale pòtigè. Kite m di w zanmi m, men sa m vin di w. Menm si w pa pale pòtigè, men mete gete sou ou, met granmoun sou ou, jan moun yo di la, met granmoun sou ou, epi rantre. Ou wè lè w rive, moun nan di w bonjou, ki se bom dia, le maten, kèlkeswa lè w ap fè entrevis la nan maten, moun nan di w bom dia, ou parèt avèk fòs, avèk fèmte, ou reponn bom dia. Si se aprè midi a inè, dezè w al fè entrevis la, ou parèt, moun nan di w boa tarde, ki vle di bonswa, ou menm tou w ap reponn, Boa tarde, avèk fòs, avèk gete, e konsa w montre moun nan, moun ki devan l lan, li pale, li pale pòtigè. Menm lè w pa pale, ou fè sanblan, paske w bezwen travay, pa vre? E ki premye kesyon yo fasil pou yo poze? Kijan w rele? Kijan ou rele? Qual é o seu nome? Qual é o seu nome? Qual é o seu nome? Kijan ou rele? Qual é o seu nome? Qual é o seu nome? Mwen rele Jacqueline Pierre. Meu nome é Jaqueline Pierre. Meu nome é Jaqueline Pierre. Meu nome é Jaqueline Pierre. Sa, m gentan reponn premye kesyon sa. E dezyèmman, ki kesyon yo ka poze w pi fasil zanmi m? Tande byen, sa enpòtan. Konbyen tan ou genyen isit? Quantos tempo você tem aqui? Quantos tempo você tem aqui? M ap reponn. Mwen genyen 7 mwa. Mwen genyen 6 mwa. Mwen genyen 8 mwa. Eu tenho seis meses. Eu tenho seis meses. Mwen genyen 6 mwa. Ou kapab retire 6, ou mete oito, sete, nove, dez, quatro, 13, ou mete kantite mwa ou genyen an. Men yon sèl kondisyon kite m di w, piga w di w gen 3 mwa. Kan w di w gen 3 mwa, li fasil pou yo di w, a, w a gentan travay, li bonè toujou. Ok. E twazyèm kesyon, kisa yo ka mande w? Kibò ou rete? Onde você mora? Kibò ou rete? Onde você mora? M ap reponn, mwen rete Dourados. Eu moro aqui em Dourados. Poukisa m di aqui? Se paske m ka soti Fátima do Sul, m ka soti lòt kote, men piske se Dourados, mwen di eu moro aqui em Dourados. Gen moun ki ka jwenn ou depandaman de moun k ap fè entrevis la, l di w, seu endereço. A, depi yo di w endereço, ou wè se adrès. Sa vle di se toujou menm bagay. Ki adrès ou? Mwen, adrès mwen, mwen rete nan ri tèl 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 bagay. Oubyen m te kapab di tou, eu moro aqui em Dourados, na rua Joaquim Teixeira Alves. Sa se nan ri mwen menm mwen rete. Mwen si moun nan di m, seu endereço, se toujou ri kote m rete a moun nan mande m. Ah, meu endereço é rua tan, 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 tan. Ou menm ou konn nan ki ri ou rete, epi w ap mete ri a dèyè l. Meu endereço é rua tan. Ou mete li. Ok? Sa se bagay m ba nou ki trè senp pou nou kapab al aprann, mezanmi, frè m ak sè m yo, epi al tante chans nou. Kèlkeswa kote w te rive, Chapecó, Campinas, kèlkeswa kote w te ye nan Brezil la, kesyon sa yo pa janm pa poze. Epi, kisa yo kapab mande w ankò kòm bagay? Pi souvan, sitou nan CA la, yo ka mande w, yo ka poze w 3 kesyon ki fasil, pa menm tout menm. Kisa yo ka mande w, èske w marye? Sa e ti kesyon trè frekan yo konn mande w. Você é casado? Você casado? Èske ou marye? Você casado? Si m pa marye, m ap reponn, mwen di, não. Ou wè, m ouvè bouch mwen, m fè, não. Si m marye, m ap reponn, m ap fè sim. Não, eu sou solteiro. Si m se yon fi, m ap di não, eu sou solteira. Si m marye, m ap reponn, m ap di sim, eu sou casado. Si m marye. E ki kesyon yo kapab poze w ankò pou m kapab fini paske se la m ap kite nou avèk ti kesyon sa yo ki trè fasil mezanmi. Ale aprann, ale degaje nou. Y ap toujou mande w, èske ou travay deja? Ou travay deja? Você já trabalha? Você já trabalha? Ou menm k ap reponn, m poko travay. Não. Ou pa bezwen ale konplike bagay la non. Ou annik di tou senpleman não. Ou konn poukisa? Si ou di ou travay deja, yo pral poze w de kesyon pyèj, poukisa ou kite travay la, sa k lakoz ou kite l. Ou wè, gon pakèt kesyon yo pral poze w. Men non, ou pa annik reponn tou senpleman si w potko travay, ou annik di, Você já trabalha? W ap annik tou reponn não. M ap fè yon dènye pase avèk kesyon yo, m ap reponn yo, ou menm pou al aprann yo tou. Qual é o seu nome? Qual é o seu nome? Meu nome é Jaqueline Pierre. Sa se non m, ou menm w ap mete meu nome é tantan, Rita, tata. Sa se ou menm. Você já trabalha? Não. Quantos tempo você tem aqui? Eu tenho 7 meses. Eu tenho 6 meses. Você casado? Não, eu sou solteiro. Eu sou solteira. Onde você mora? Eu moro aqui em Dourados, na rua Joaquim Teixeira Alves. Depandaman de ki ri ou menm ou mete. Zanmi m yo, se te byen. Se sa m te pote pou ou sèlman. Ale, degaje w. Si n vle plis videyo, plis lòt bagay toujou, pa bliye, mwen menm se zanmi nou, m se frè nou. M ta renmen nou pataje videyo yo, m ta renmen nou pataje chanèl la. Fè yo, chak zanmi w abòne avè l. Fè m gen plis abòne e konsa m ap pote plis bagay pou nou. M renmen nou anpil. Bon dimanch. Bondye beni nou. Dakò?